Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depan de kilè e ki kote n ap gade videyo sa. Mwen menm se Lench Kòm chanèl se Cove World e byenveni nan fanmi an. Avan mwen kòmanse, kòm toujou, m ap remèsye nou tout ki nouvo abòne, pataje, m ap di nou mèsi e byenveni. So, nan videyo sa, mwen gen pou m rele manman mwen paske m renmen pale avèk manman mwen anpil, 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 anpil paske m konnen paran ayisyen renmen kenbe pitit yo di anpil. So, kounye a m ka di mwen avèk manman m nou zanmi, se pa jis de mò manman m li ye, epi that's it, but m ka di gen de bagay mwen renmen pale avèk manman m paske m ka di manman m grandi anpil, anpil, anpil. Nou konnen yo toujou di moun pa janm fin granmoun. Non, e pa sa m vle di. Yo toujou di moun pa janm fin grandi or aprann. M ka di, sa fè mwen kontan anpil, like, manman m fè anpil pwogrè, kote ke nou ka al nan lòt videyo mwen yo, lè m t ap pale avè l, lè m te di m mete dread, m fè dread nan tèt mwen pou la premye fwa, nou te ka wè reyaksyon li. And m ka di, se pa konsa manman m te ye tout tan, ditou, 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 ditou. And nan pale avè li, nan pale avè li, manman m, m ka di li vin plis open minded, like, menm si li se on kretyen, on vrèman kretyen, men li pa jije moun jan l te konn jije moun lontan, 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 lontan. Men, m p ap antre nan twòp detay. So, manman m pa judgmental ankò nan ki sans li on ti jan diminye, like, m ka di sa fè m fyè de sa. So, jodi an, nan videyo sa, sa m pral fè, m pral rele manman m, paske gen yon bagay m pa janm ka konprann nan manman m. Guys, bagay sa se manman m pa janm, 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 janm gen zanmi ditou, ditou, ditou. Depi lè m ap leve, guys, timoun tou piti, m pa janm manman m wè li mennen yon moun lakay la, li di konsa, oh, sa se zanmi m. Oh, m pa janm konnen yon moun ke m ka di, oh, sa se zanmi manman m, wi. M pa konnen sa k fè sa. Se tankou zanmi l se papa m. Se papa m depi lè li Ayiti, se papa m ki zanmi li, ou wè yo grandi ansanm, yo granmoun ansanm, se papa m ki toujou zanmi li. M twouve sa on ti jan etranj, paske menm si on moun pa ta renmen zanmi, but kanmenm, kanmenm w ap janm, kanmenm w ap twouve on moun, like, you know, ou ka rele l kòm zanmi w, oswa ou abitye avèk moun sa, ou fè moun sa konfyans. But m pa vle antre nan twòp detay paske m pa vle fè videyo sa twò long. So, mwen pral rele manman m pou m mande li poukisa l pa janm gen zanmi, oswa poukisa l pa janm envite moun, m wè moun ap moute sou moun, ap vin vizite l, pou di konsa, oh, m pral lakay, m pral lakay moun sa, m pral lakay moun sa. Poukisa l toujou distansye tèt li avèk moun. Paske m konsa tou, but m pa ka di, oh, m pa renmen zanmi, m pa renmen zanmi, m pa renmen zanmi. M jisteman pa gen zanmi, m pa renmen lè n di gen zanmi akoz de sa moun fè, ou akoz de jan moun ye. M deside di mwen pa gen zanmi, but sa pa vle di mwen pa renmen zanmi oswa m pa renmen moun. So, m pral rele manman m, m pral mete l sou speaker pou nou ka fè on ti pale pou mwen wè poukisa manman m pa gen zanmi. Yes, sir. Let me see. Men li. M ta swete l pran telefòn nan, paske sa se on bagay, sa se on bagay mwen te vrèman, vrèman, vrèman t ap panse, like, depi tout avan yè, m ap di konsa, m twouve sa on ti jan dwòl. Oh, li gentan. Byen, kòman w ye, pitit? Mwen byen wi, manman, e ou menm? Ah, mwen la, nan travay la m ye la, pitit. Oh, ou still nan travay lan? Non, jou vandredi se 3 zè m konn pran. Oh, ok, ok. 3 zè pou 11 è edmi Oh, ok. di swa. So, mwen yon bagay m te bezwen mande w wi, paske m t ap panse de bagay sa, m di konsa, wow, sa yon ti jan etranj, paske depi lè m piti manman m pa janm tande ou di yon moun zanmi w, oswa ou mennen yon moun lakay lan, ou di konsa, oh, sa se zanmi m wi. Enben manman, sa k fè sa? M ta renmen konnen èske, m pa konprann sa ditou, ditou, paske mwen menm kòm, paske m konn wè li deja, m pa twouve li nòmal. Anben, men sa k pase. E mwen menm, m pa konnen ki moun mwen ye, men mwen menm, m wè ki moun yo ye. Se pa konnen m pa konn ki moun mwen ye wi, m konnen kiyès moun mwen ye. Yo p ap rete vre. Gen lè pou m ta gen yon zanmi, gen lè se pou li ta menm jan avè m. Fòde moun nan ta, enhen, fòde li ta menm jan avè m. Waw! Poukisa w di sa? Poukisa w di sa? Èske w panse se bon ou bon konsa? Non, se pa bon m bon. Se sou tè a m ap viv. Se yon pechè m ye. Se sou tè a m ap viv. Men sa k vin rive. Yo gen yon mòd yo, lè w wè gen nan yo, bon oke pou yo ta zanmi w, yo pito rayi w menm. Osinon, yo ta vini kòmsi fò di se yon, mwen se pa moun ki genyen m ye, m pa konn sa k pase. Yo fè kòmsi se yon bagay yo bezwen nan men w, osinon yo mèt kòmanse byen pwòp ansanm avè w, ou wè yo gade, yo gade w nan pye, yo gade w nan tèt, en en. M pa konnen pitit, bagay sa se yon bagay ki inesplikab. Yo p ap rete. Yo p ap rete. M konprann sa w di an. M konprann sa w di an. Men tou manman m ka di ou pa janm gen pwoblèm, ou se tankou yon moun ki viv an pè. Ou pa janm nan meli melo, ou pa janm tande moun ap fè zen sou ou, ap pote ale. Anben, bon, mwen menm m vin wè. M vin wè, gen de lè, gen de lè m ta byen renmen gen zanmi an wi. Pa gen yon moun k ap viv ou santi w ap viv san yon zanmi pou santi w nòmal. No. Gen de lè w ta byen renmen gen yon ti zanmi, w ap pale ansanm ak moun nan. Yon ti zanmi! Y ap bay ti zen. Mezanmi, kiyès ki pou ap viv pou pa ta santi pou ta gen yon bon zanmi w? M di w yo p ap rete, yo p ap rete. Kon w wè yo rive bò kote moun, m pa konn sa yo genyen. M pa konnen si e te jalouzi, ki pwoblèm yo genyen, yo p ap rete pitit mwen. Mwen m gentan gate, m reziye m tou. Nòtrefwa, kisa w konnen m di? M di se pa, ou pa konn sa m di? Kòm si m panse w ta pay pale avè m sou sa. Mwen di konsa, se pa lòt bagay. Jezi k do pa vle pou moun kole sou mwen. Pase m renmen Bondye twòp, genlè Letènèl wè se trèt yo ye. Lè pou yo vini, pou yo vin kole sou mwen, kon yo fè yon ti tan yo kouri retire kò yo, pase se trèt yo ye. Yo p ap rete. Oh, m konprann sa w di an. Paske, m t ap di depi avan yè m ap panse avèk bagay sa, m di fò m rele w pou m mande w poukisa, paske m toujou wè se papa m ki zanmi w, depi lè m ap leve, m ap grandi, se papa m ou pran kòm zanmi w, ou pa janm gen ni zanmi fi, ni zanmi gason. M te bezwen konnen si te moun ou pa renmen. Bon, jan m renmen. What beg? Ah ok. Wi, e bon pitit, kiyès moun mwen menm ta byen renmen yon ti zanmi. Pase, ok baby. E pase sa k fè m di w sa, lè w rete yon lè fò w jwenn yon moun pou pale. Ou pa ka di ke ou pa jwenn yon moun pou pale, pou ou pa ka pale ansanm avèk moun nan, koulye a menm, e on mari, on mari, mari se mari, mari rete mari. Men, ou ka di, mwen menm si mari w se zanmi w, se mari w li ye, ou ta dwe gen yon lòt zanmi. Wi. Ou ta dwe gen yon lòt zanmi. Men m di w pitit, yo p ap rete. Menm ou, menm ou ka wè sa. M wè sa. M wè sa. Yo p ap vle. Yo p ap vle. Yo p ap rete. Mwen, avan yè m ap pale bagay la, m di konsa, mesye, m genlè pa vle pou moun vin kole bò kote m menm. Epi tou manman, m panse lè ou pa gen moun bò kote w lan, se kè w an plas tou wi. Ou pa bezwen ap enkyete w de sa moun fè w, sa moun pral fè w, oswa di sou ou. So kè w an plas. Non, bon, bon, tande sa m di w. Kè w an plas, men si w te gen yon zanmi ki te tout bon, yon zanmi tout bon, ki pa t ap trayi w, li t ap bon. Kounye a, apa m ap travay la, si w pa rele m, m pa rele lakay. Kounye a, zanmi an, m t ap rele l, m t ap pale. Enben, m pral ba ou. M t ap rele li, m t ap rele li, nou t ap fè ti pale, ou konprann? Yeah. Wi, pase konn gen de moman se pa e pa lakay chak jou pou w ap pale non. Ou ta dwe gon lòt ti zanmi. Men pito m rezire m, jan bagay la ye la, m pran l konsa. Paske gen de lè, bon men yon defo m genyen tou. Mwen m gen defo tou wi. Wi, wi, tout moun gen defo. Enhen, mwen m gen defo. Oh, oh, m gen defo. E travay m ap travay wi. M gen defo, defo m genyen. Defo m genyen. E, e, men ak moun ki san lòd. Fò de moun nan gen lòd. Oh. Enhen, mwen m gen defo pase bon bon. Moun nan, m pap wè moun nan si e son moun ki dezalòd li ye, epi mwen menm pou m vin rete anba l. M ap fè l cheri, pou wè. Wouy! Manman lè w di dezalòd nan, sa w vle di pa sa? Anben, sa vle di bon m bon. An nou di ke, m gen on egzanp, m gen yon ti zanmi kay. Wi. Lè w gen yon zanmi, lè w gen yon zanmi, wè ou menm, kèk bagay ou pa fè, lè w gade ou wè moun sa a, li nan tout sòs. Zanmi kiyès ou ye, se zanmi w. Ou pa konnen sa w frekante a e li w ye wi. Sa w frekante, sa w frekante, bon m ba w, kounye a men mwen menm, yon egzanp m ap ba w. Mwen se yon kretyèn mwen ye, se levanjil mwen ye. Wi, wi. Mwen se yon levanjil mwen ye. Wi. Epi kounye a, m gen yon ti zanmi. Ah, lè kounye a si zanmi an lage kò l nan tout tenten, m rive nan kay la, m gen zanmi, boyfriend. Oh, telefòn nan genlè koupe. Alo? Ou sanble w about. Ah, e kounye a? Yeah, m ka tande w kounye a. Wi, ban m repran sa m di w la. M di w konsa, yo p ap rete. Wi. Sa k fè yo, sa k fè yo p ap rete, pase mwen menm m pa tolere moun tou. Si m gade m, si m gade m wè moun nan se yon moun ki dezalòd li ye. On egzanp, kite m ba w egzanp. Nan travay. Lè moun, lè moun nan nan travay, lè w gade w wè ou zanmi a moun nan, moun nan an sipozisyon li gen mari, lè w gade li nan zen boyfriend, li nan lòt bagay. Èske ou ka di pou moun konsa se yon levanjil ou ye? Èske ou ka yi zanmi a yon moun konsa? Woy! Woy! M pa t ap atann, m pa t ap atann bagay sa yo men. Non, èske ou menm w si w se yon moun k ap swiv Bondye ou ye? Epi ban m ba w, mwen menm m pa, m pa renmen pou m an reta. M renmen si, si m ap mache, se pou m pousuiv wout mwen pou Kris la. Men lè w gen moun bò kote w, w ap an reta kanmenm pitanm. M p ap, m p ap kache di w, w ap an reta. W ap an reta. So, ou pa panse, ou pa panse tout moun, ou pa panse tout moun gen kontwòl tèt yo? Menm si, pa egzanp, ou ta zanmi avèk yon vòlè, ou wè moun nan al vòlè, but sa pa vle di pou al vòlè tou. Anben, Paske tout moun gen kontwòl tèt yo. Enben, e sa m di w la tou wi. Se sa m fèk sot di w la. M di w konsa, mwen menm gen de seri de bagay m p ap tolere yo. Kounye a ou wè moun nan, ou sispèk, ou konnen moun nan se yon vòlè w ye. Yon vòlè li ye, l ap fè gen de seri de bagay ou p ap dakò. W ap ret, w ap ret bò kote l. Sa se defo pa m. M di w, m di w mwen m gen defo tou, m p ap byen, m pa t ap byen ak nenpòt moun. Ou konprann? Oh, m wè nan ki sans sa w di an. M pa t ap janm di w konsa, a vle di, a vle di, men m pa gen zanmi, erè a pa fin soti nan yo tou, mwen menm m gen pwoblèm pa m, pwoblèm pa m, m pa t ap, m pa t ap janm zanmi a nenpòt moun, moun nan pou m ta zanmi an fò li ta menm jan avè m. Waw! Ou konn sa m plis renmen nan sijè an, se ke ou pa fè fò ta di ou pafè, ou rekonèt ke ou gen defo pa ou, menm jan avèk tout moun. M gen de paske yo pap vle mache sou lòd pa m, ou konprann? Ok. Yo pap vle mache sou lòd pa m. Pase mwen menm, bon m ba w, bon m ba w, kilè sa m nan travay? Li pa moun nan pa yon ayisyen non, yon bay yon blak ameriken. Wi. Kounye a, men mwen menm m ap tande levanjil mwen sou telefòn, m ap pran YouTube. Yeah. Men mwen m ap mouri a ri bò kot fi a. Men jan l ap gade. M oblije di sa m ap ri a an kreyòl. Yeah. Kounye a, epi m di konsa, e pastè sa ou tande k ap preche a, men sa li di, Pastè a di konsa tout fi k ap mache kouche ak konbyen gason se zannimo yo ye, se kabrit pase pitit. Lè e eme fi a, fi a gen m kwè e 5 pitit pou 5 papa. Woy! Mouri nèt. Mouri nèt. Anmwe! Manman kiyès ki te voye l tradik? Mezanmi! M di bon kote m soti Bondye. Men man sanble tout tout tan tout tan laj la ap moute sou ou se tankou wap vin plis plis gen bon panse, bon pawòl. Epi baby bagay sa fèm soufri tou wi. Bagay sa fèm soufri menm lakay mwen ehe. Ki bagay? Ou wè depi w bon moun li fè w soufri tou wi. Waw. Menm lakay mwen, menm lakay mwen akoz de bon moun nan, moun nan, moun nan vini, moun nan fè sa li vle ah monchè. Oh ou panse moun pran ou panse moun pran avantaj sou ou twòp? Yeah, li pa bon. Lè w twò bon moun tou, li pa bon pase men e pa fòt ou, e te konsa w fèt. Gen de lè ou ta vle tire pye wi men sistèm ou se konsa w fèt, ou pa bay moun pou w betize avè w non pito w rete pou kont ou tankou w ap al bay moun betize avè paske mwen m pa renmen moun ap try pou pase sou mwen yon fason ou konprann pito m rete pou kont mwen. M konprann nan ki sòs nan ki sans ou di an. Sa se yon bèl bagay. Wi. Waw. Well. E gade non. Wi. Sèl bagay Sèl bagay wap fèm pale. Piga m tande video e moute. Haa gen de lè gen de lè ou konn pranm konsa wi fèm pale lè koute men se video a pou m tande kap ay pale. Ou pa janm konnen non pitanm. Eben manman menm si menm si sa m pa panse wap di move bagay non paske m panse m panse pa m panse pawòl ou yo vrèman bèl. Nenpòt lè ou ta pranm m konnen m konnen m pa pale lèd sa se se levanjil mwen map toujou preche pase men Non ou pa janm pale lèd se poutèt sa m di Non m bliye sa m bliye pase ou konn pranm nan videyo ou konn ap pran mwen On jou fòde fòde ou moutre moun yo ki moun ki manman w lan wi. Wi on jou on jou map moutre w lè m al Florida. Bon eben map kite w travay epi na pale pita. Anben ok. Alright bye. Good night. Good night. Ok bye bye. Ok guys pou m ka byen di nou Sa se pou la premye fwa m tande manman m di bagay sa yo or pataje bagay sa avèk mwen paske gen anpil bagay m ka di lè w ap grandi manman w pa zanmi w nan ki sans espesyalman paran ayisyen sa yo manje ba w baton make sure like ou pa malad ou an sante tout bagay sa yo so m ka di lè m kòmanse grandi mwen marye so m deside pou mwen devlope yon relasyon kote ke m ka pale avèk manman m paske Jan m ap di an, m panse li trè enpòtan pou m konnen jan manman m panse. Jodi an, sa se premye fwa m konnen jan manman m santi l konsa pou l kite moun antre nan antouraj li. E m ka di de dapreprè sa li di mwen yo, se konsa m santi. Paske, m pa kache nou sa, moun abize moun anpil, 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 anpil. Espesyalman mwen menm, m sonje m te nan yon nivo, bon mwen, èske 3 zan? 3 zan, 4 an de sila mwen te nan yon espas kote ke like moun fèm sa yo vle, yo mache sou mwen jan yo vle, like yo pran avantaj sou mwen anpil, anpil, anpil. Sa se yon bagay ki te vrèman detwi mwen. E anplis, like m santi m se yon moun, like pou m pale avè w, pou m santi m konfòtab avèk ou, M pa fè tripotaj avèk kenenpòt moun. M pa bay zen avèk kenenpòt moun. Si m bay zen avèk ou, fòk mwen ka asire ke ou pa pral mete m nan lari, ou pral di konsa, oh, entèl te di sa, entèl te di sa, paske m pa renmen drama ditou, ditou, ditou. And stuff. So, lè manman m di, kiyès ki pa ta renmen gen zanmi? Wi, tout moun ta renmen gen zanmi paske m panse zanmi an se yon bon bagay li ye, like, Kòm mari w se mari w, but fòk ou ka gen yon ti zanmi pou w ka rele nan telefòn, w ap pale avè l, n ap bay ti landjèz antre nou menm. Men guys, m ka di, m ka di lèzòm tèlman ap vin mechan, ou mèt trete yo byen, ou mèt wè bon bagay pou yo, ou mèt, ou mèt. Ou mèt ap ba yo tout sa w posede, ou pap janm ka fè on moun kontan 100%. Mwen pa kwè nan ògèy pou fè, m pa kwè nan moun pafè. Pa gen bagay ki di on moun dwe pafè oswa on zanmi dwe pafè. Men gen de bagay ou pa sipoze pran nan men moun. Tout moun gen diferan panse. Tout moun pa menm jan. And se poutèt sa fè nan lòt videyo mwen di konsa. Pa gen moun ki dwe m anyen. M pa dwe moun anyen. Lè m di sa, se pa fè m, sa pa fè m byen, se pa byen sa fè m. Men, jisteman, sa se yon bagay pou mwen kòm, pou m te kòmanse fè fas avèk li, paske se konsa latè an ye. Ou ka fè kenenpòt bagay pou yon moun, ou ka ba yo lò ak dyaman, epi yo vire do ba ou lè w bezwen yo, oswa yo ba w kout kouto nan do. Epi, sa donmaje w pou lavi. So, mwen menm, ki pa gen ekspektasyon, ki ap eseye pa tèlman gen yon ekspektasyon ki twò wo nan moun, mwen jisteman panse, moun pa dwe m anyen, si m fè yon bagay pou ou, se paske sa soti nan kè mwen vle fè li. Se pa paske, oh, ok, mwen dwe w sa, ou dwe m sa. So, depi lè mwen kòmanse ap ajoute bagay sa, prensip sa nan lavi mwen, m ka di mwen santi mwen plizoumwen nan ki sans, like, m mèt ap pale avèk yon moun la, m fè yon bagay pou li, li vire do m, li joure m, zafè k gade l. Paske m pa t fè sa avèk yon entansyon kote ke, oh, ok, maybe si l fè sa pou mwen, m ap fè sa pou li, si m fè sa pou li, l ap fè sa pou mwen. M pa t gen entansyon sa, m pa, m ka di, moun nan lavi mwen, m wè yo tankou kòlèg, asosyasyon, oswa kamarad, like, nou ka pale, nou pa gen pwoblèm, nou ka pale, but m jisteman p ap open up, m p ap ouvri pòt mwen, kè mwen, m jisteman fè w konnen, oh, ok, ou ka antre, tout bagay sa yo, paske m pa jwenn menm bagay, m pa jwenn bagay mwen ki plis enpòtan pou mwen nan men moun, so. Yeah. M pa jwenn bagay ki plis enpòtan nan men moun kote ke senserite, like. Jan manman m t ap di an, guys, mwen vrèman renmen pawòl manman m nan, m santi m soulaje anpil paske tout sa l ap di an, se tankou pifò sa l ap di yo, se konsa m santi mwen. And dèske m santi nou gon bagay an komen, sa fè mwen soulaje. Sa k pi mal lan, moun toujou panse se sèl lè w nan maryaj, oswa lè w pa ka manje, oswa lè w pa gen kay pou rete ki fè w fè depresyon. Men se pa sèl sa ki fè yon moun fè depresyon. Gen nenpòt bagay ki ka fè moun depresyon.